ke tout moun ap tann. Chèf gang Anel Joseph, li nan kabinè denstriksyon, ap pouswiv avèk ankèt li nan kad dosye sa. Selon enfòmasyon nou dispoze, majistra Merlan Belabre deja tande plizyè akize nan kad dosye sa. N ap raple ke deja gen plis pase yon ventèn moun ki arete ladann. Daprè yon sous nou ka fè konfyans, jij enstriktè lan ap pare pou tande prezime viktim nan. Kibò? Pwen dentèwogasyon. Èske l ap fèt nan sa n kapab rele sekrè dè dye? Se grann kesyon. Gen moun ki gentan ap ekri nou, mande nou, èske se sou Bisantnè lan jij Belabre pral tande Anel Joseph? Bisantnè nou wè la a. Donk, il n'est que d'attendre, on attend. Donk, nou pa ko konnen. Nou pa ka di w. Men lajistis gen jan l fonksyone. Li kapab gon plan, li kapab gon estrateji ke ni mwen ni ou, nou pa okouran. Men sèl bagay m konnen nan palè jistis la, youn ap enfòme lòt. Chak grenn anplwaye ap rele yon lòt pou mande, kilè jij Belabre konte tande sitwayen Anel Joseph souple? Poukisa y ap kesyone konsa? Pou yo ka envante yon konje. Pou yo ka chèche yon bagay pou yo gentan, ou konprann? Pou yo gentan bay kòm eskiz oubyen agiman pou yo pa pote tèt yo. Paske anpil anplwaye pa ta renmen wè evenman sa a mete sou sa yo wè deja devan je yo. Men kisa Ayiti vin tounen. Donk, daprè yon sous nou ka fè anpil konfyans, jij enstriktè lan ap pare l kanmenm pou l tande Anel Joseph. Moun ki arete yo, pami yo Anel Joseph ki gen akizasyon kidnaping, detansyon zam ilegal, asosyasyon malfektè, pou n site sa yo sèlman k ap peze seryezman, trè trè lou sou do l. PR. Wi, malgre chèf gang ou ansyen chèf gang Vilaj de Dye a nan prizon, sa pa pèmèt lapè retounen nan zòn li t ap opere a, piske jodi a li ankò pi difisil pou yon moun pase nan zòn sa, e nou wè plizyè brakaj, moun ki viktim lè y ap pase devan Vilaj de Dye a pou pase pa devan edh e Jescure n aprann ki fèmen. Bon, finalman, jan Jescure ap fonksyone la, moun ki te gentan gen, ki t ap swiv tretman pou maladi tèt chaje, donk se de moun ki pral finalman pral mouri yon kote. Paske moun yo di ke yo pa ta renmen mouri anvan lè. Se vre ke maladi an ap trakase yo, men Jescure konn ba yo bourad. Lè y al nan Jescure, yo jwenn lamanjay, yo jwenn medikaman. E gen anpil moun medikaman yo fini la a, donk ki pa ka al dèyè. E gen moun ki ta bezwen yo fè dyagnostik pou yo, ki pa ka ale. Paske tout jan se lanmò. Maladi ap touye yo, men pot tèt ale konsa a tou. Donk, yo genlè ta plis renmen mouri nan kabann nan, jan bagay la ye a. Ils n'en mourraient pas tous. Hein, sa k rive nou la wi. Les animaux malades de la peste. E nan sa wi nou tonbe la. Donk moun Kafou, yo menm yo lanse yon kri la devan sitiyasyon sa a, yo di ki afekte kalite vi yo, relasyon yo ak travay yo, zanmi yo. Piske chak fwa pou yo travèse zòn sa a, se avèk laperèz, kè sou biskèt, genyen yon gwoup sitwayen ki idantifye yo kòm notab nan Kafou, ki lanse yon kri la, kri moun Kafou. E yonn nan moun yo se ansyen majistra Yvon Jérôme ki avèk nou an liy, piske notab Kafou yo anonse y ap manifeste jedi k ap vini la pou al di non a ensekirite. Yvon Jérôme, bonjour. Bonjour PRR, bonjour Bob C, bonjour à toute ekip la an jeneral. E pèmèt mwen kòmanse entèvyou an avèk mo sa ke Bob C renmen di, l'heure est grave. Ah wi. E se konsta sa ke nou wè, gravite sa ke nou konstate, nou menm nan Kafou nou chwazi sòti nan silans nou, kote ke tankou jan w ka gade nan nòt lan, yon ansanm de pèsonalite ki siyen paske gen plizyè ladan yo ki viktim, neyanmwen pa twò lontan la, Augustin Saint-Cloud, sur la route nationale récemment. Il y a eu Pasteur Samson de la Radio Lumière ki osi te viktim. Sa vle di ke tout moun sible e, ankò yon fwa, Bob se an patikilye k ap frekante zòn sa a pou al bay nasyon an sèvis, li toujou ap di Bondye mèsi lè l fin rive nan radyo an avèk lè l tounen lakay li, se lè sa k konte. Donk, nou nan yon sitiyasyon devolisyon a yon jou renouvlab. selon konpòteman sispèk e silansye, pasif de nos dirigeants. Piske m konnen dirije se prevwa, e yon moun k ap dirije gen responsablite, se pa paske nou tout, se yon kesyon de se pa tout moun ki ka dirijan, men lè w ap dirije, il y a le sens de la responsabilité, e pa rapò a sikonstans lan, lè nou gade menm depite viktim, menm senatè viktim, Epi nou gen de dirijan o nivo de Leta k ap degrade Leta, ki minimize Leta pa rapò a sitiyasyon an, ebyen nou menm o nivo Kafou, ki ne dit rien consent pou evite sèt konsesyon pa rapò a ske nou menm, se nou menm prensipal viktim yo, nou deside met tèt nou ansanm pou n fè yon sit-in jedi k ap vini la a devan la Marine Haïtienne, antre perimèt Fontamara 43 e Bizoton 53. Se la tout moun Kafou envite ensi ke zòn avwazinant yo pou ke nou plante pikèt nou o kri ke nou bouke avèk kesyon ensekirite a, nou bouke avèk silans konplis sa a. E dayè tout nou bouke a, nou pa pral sitou dèyè mesye avèk zam yo, paske nèg sa yo n ap gade la, mwen menm, de mes yeux vus, ok, a distans mwen wè mesye yo, de jèn, pa gen okenn kote, tankou Jean Bob se ou menm Pènèl e ensi ke lòt kolèg nou pou n ap fè analiz. Mesye sa yo pa vwayaje pi lwen petèt sou yon motosiklèt al lavil oubyen al regle yon bagay. Yo pa gen avyon, yo pa gen viza. Kòman yo fè gen modèl zam sa yo nan men yo? E mwen menm te gen yon videyo yo voye ban mwen apati de EDH. Pou son katouch m ap tande, daprè enfòmasyon, si nèg sa yo ap tire, yo gen zam pou yo fè nenpòt, yo gen katouch pou yo fè nenpòt 2, 3 mwa ap tire. Kote yo jwenn yo? Donk, kri sa a ke nou pral fè nan Kafou lan, e dayè nou konnen nou gade konpòteman Kafou an tèm de silans e dobsèvasyon, men finalman n pa kapab ankò, nou deside kanpe pou nou kriye nou bouke pa rapò a sitiyasyon sa a, e lè n fin kriye nou bouke an, li p ap inikman kriye nou bouke, son vwa nou, nou vle l rive nan zòrèy dirijan yo pou fè konnen ke nou menm kominote Kafou ensi ke zòn avwazinant, an patikilye rès depatman k ap frekante zòn nan, Diferan moun ki viktim, mwen menm dimanch m al nan yon fineray e Women, lè w ap gade gaspiyaj yon vi yon jenn gason konsa epi kri ki sou vizaj tout moun, se ekeran, se ekeran. Nou gen yon prezidan repiblik nou de trè souvan pou un rien a nivo entènasyonal ke m pa menm konnen ke si gen moun ki tande l ou pa depi yon bagay pase l gentan voye tweet. Men la nou nan yon faz kote ke n ap mouri, Matisan lèd. Wout nasyonal nou yo tèt chaje. E m gen yon minis enteryè ki nan, ki abite Kafou, ki pratikman, pou mwen menm pèsonèlman, se nimewo 3 yon gouvèneman. Apre prezidan de la Repiblik, apre premye minis, se le ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Majistra Yvon Jérôme, Majistra Yvon Jérôme, kòm abitan Kafou, ansyen majistra e komin nan, sitiyasyon sa li pa sèlman afekte Kafou, ou rekonèt sa, men kòman w konprann se yon sitiyasyon n ap viv depi plis kon 1 an la, e se pa yon bagay k ap pase nan Ziltik, se la nan Pòtoprens lan, pa twò lwen Palè Nasyonal, pa twò lwen Direksyon Jeneral Polis, tout otorite yo se la nan Pòtoprens lan yo rete. Kòman w konprann yon sitiyasyon konsa pèsiste, rete pandan osi lontan e pa janm gen yon aksyon ki pa janm gen anyen k fèt pou rezoud li? Ebyen, nan reyinyon nou, mwen menm an patikilye m fè mansyon sa, nous sommes dans une situation de pratique, e sa n ta ka rele l'esclavage du temps moderne. Donk, nou genyen dirijan nou yo ki konsidere tèt yo kòm des esclaves de maison k ap viv tout privilèj, ok, au détriment de la majorité, au service de l'oligarchie, ok, ipokrit, ok, ipokrit, eskize m ekspresyon an, salòp an patikilye, paske loligachi ki se monopòl ekonomik, se pa zam ou mete nan men, se liv avèk travay ou kreye. E lè w kreye travay, ou bay liv, eksetera, ou genyen de vrè dirijan apati de oryantasyon sosyal autour de ces promesses pour l'amélioration de la condition de vie de citoyen. Mwen menm pèsonèlman, dirijan pandan prè de 5 an nan komin Kafou. Lè w ap dirije se pa nenpòt kwa. E avèk bouk zong, si jodi an la, mwen menm lè m te antre nan Kafou, m jwenn Kafou tèt anba. Men jodi an la, majistra k vin aprè m yo, yo vin jwenn kapasite, gon minimòm ke m te kite e yo anbwate le pa pou yo bay yon minimòm de rezilta. Donk, nèg sa yo k ap fè la a jodi an la, se ankò yon fwa, pou mwen menm, se yon konplisite entre ces esclaves de maison avec l'oligarchie au détriment de la majorité. Donk, se sa k fè jodi an, nou menm kòm esklav de chan, nou pa konsidere moun sa yo. kòm pòtpawòl nou, nou pa konsidere yo kòm dirijan nou, nou chwazi kriye nou bouke e fè santi ke le mal se fait sentir. J'ai faim crier d'avance, majistra, e se pwovèb lakay nou, men an reyalite, ensekirite ki genyen sou wout Matisan, Bisantenè, Lèzavni, li gon konsekans dirèk, total kapital sou ni Kafou, ni Lewogàn, e paske jounen jodi an, li kapab menm kondui nou devan yon sitiyasyon de famin. Le poukwa? Paske tout moun ki te konn fè kòmand pwodui alimantè premyè nesesite yo, yo sispann fè yo. E m ap aprann ankò, Sorel reviktim ankò, malgre sa l te sot viktim dènyèman. Donk moun yo pa kòmande, gen de bagay ke w pa ka jwenn, menm nan komin ou an kounye a, pi fò konpayi ki pwodui bwason gazez yo, yo pa pran risk la ankò. Donk jounen jodi an, devan yon sitiyasyon konsa, pa pli ta kavanyè, m ap pale avèk mizik sou la, e ke w konnen trè byen, chevalye yo, y ap esplike m ke yo gen moun, w ap gade de jèn ke yo bay travay, jèn sa a leve yon kès, jèn sa a debake yon machin, jèn sa a ede rantre yon pwodui, yo bay travay. E jounen jodi an, pwodui pa ka rive jwenn yo, paske chak fwa konpayi an voye, yo pran yo sou Bisantnè a. Donk, devan yon sitiyasyon konsa, e sa fè m di je fon kriye davans, yon mouvman konsa, èske se yon mouvman pay mayi, n ap annik fè blo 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 blo, epi fè mach pou fè mach, epi tout moun met koton nan zòrèy yo, epi pa gen swivi ki fèt, epi la menm chanson, le menm refren? Mèt Bob, ban m di w yon lòt bagay an patikilye. Pandan w ap ranfòse apwòch de pwodui ke n pa ka jwenn, nou gen 3 a 4, pou m pa di 5 pi gwo konpayi nan Kafou. Gen youn la ki gen prè de 8000 moun k ap travay ladan l ki se Palma Apparel. Yo deside fèmen, yo prèske fèmen pòt yo. Ah bon? Nou gen Matpa la ki se santral kesyon bay penti atravè zòn nan. Se Kafou l ye. E yo tout viktim. Palma Apparel resaman la yo fè yon konntenè pou yo. M okouran. Se 500 000 goud sur place yo bay wi pou yo pa t tiye chofè a. Chofè nan. Ou ka imajine w ke si moun sa yo, Haiti Metal, Palma Apparel, PVC Duralon, e Safiko, kote moun Maltla ou wè y ap fè, ou jwenn pou dòmi an, se nan Kafou bagay sa yo fèt. Tout se moun k ap travay. Et ces entrepreneurs n'habitent pas Carrefour. Ah wi. Yo pa abite Kafou. Donk, ou ka imajine w, si Leta pa pran moun sa yo an chaj, pou tout moun sa yo pral tonbe sou beton an la, tankou jan m tande nèg la fito yo ap plenyen de li, eksetera. Donk, finalman, si se yon misyon dirijan yo genyen pou nou an konplisite avèk yon sektè kèlkonk, oke, de la rejyon, ke yo mete nou alèz. Men. Èske daprè ou menm ensekirite sa son ensekirite reyèlman oubyen son bagay byen planifye ki gon koz ke inavwe inavwab petèt mwen avèw yo lage nan dout? Èske ou panse sa kap pase la vrèman se ensekirite vrèman? Bon, m pral di yon pawòl Bob se son bagay inavwab e inavwe. Valè konsiltasyon m tande nan sou boulva nou bay nèg yo. Bon nou menm arive bay konsiltasyon via ok via des hommes ki entèvenu, ki idantifye petèt kòm chèf de gwoup oubyen de gang ou kwa ke se swa. E ki gen esperyans reyalite a. Ya. Wi. Wi, ki aplikasyon w fè? Ann pran egzanp tou, Bob se, men lòt jou la prezidan pral Gresye. Hein? Ou pa wè ki deplwaman k fèt? Alò, si se pa t on bagay inavwab e inavwe, pa t ap gen solisyon. Alò, fò m ta gen prezidan an k ap pran zòn Matisan chak jou pou at least pou m ta rale on souf. Non, pa kesyon. Pa kesyon. E mwen, ankò yon fwa, jèn sa yo ki gen zam nan men yo, yo menm yo son, m gen enpresyon ke atravè rimòt kache sa ke n pa konnen an, ils sont téléguidés pour une mission bien déterminée et comme vous l'avez mentionné, de façon inavwab e inavwe, nou pral fè kri sa dèyè moun sa yo, e si yo pa pran responsablite yo pou yo parèt tèt yo oubyen pou yo jere sitiyasyon an, ankò yon fwa, Dieu seul sait, par rapport à la situation de l'heure, nou pral pran nan siklòn, nou gen yon kesyon gaz, plis ensekirite, donk c'est une société ke nèg y ap detwi à petit feu, e nou di l ankò yon fwa, prefere nou mouri ansanm ke nou mouri grenn pa grenn. N ap fini Yvon Jérôme, èske ou menm kòm sitwayen angaje, ou pa kesyone tèt ou, kote leta sa a jwenn lajan pou l sèvi, lè nou konnen prèske 5 depatman jewografik peyi Dayiti ki ta dwe kontribye nan elaji asyèt fiskal peyi an, yo gen kontraryete, yo pa ka fè l, yo chita lakay yo. Kote leta sa a jwenn kòb? Ou pa kesyone w de sa? Non men se klè, leta, ti kòb k ap antre nan kès leta a, li pa pou nou, li pa pou mwen avè w. San pa sa ke a kèlke mwa prè, ok, si n te gon Leta k t ap jere, t ap gentan gen previzyon k fèt sou kesyon gaz la k pral rive la pandan peryòd lekòl pral ouvri. Pandan ke genyen edikasyon nasyonal ki sòti fòs de sanzibilizasyon e de motivasyon pou la rantre dè klas, pa gen anyen ki sòti sou lè mezi pa rapò a lensekirite. Donk Leta sa a, jan m di w lan, s on Leta o sèvis de loligachi, se son dè zesklav de mezon. Menm lè pou yo ba nou sèvis, via loligachi, plis ti rès ap rantre a, alò gade yon dezòd ki gen la. Ou nan yon sitiyasyon de 2 premye minis, ou nan yon sitiyasyon de 2 gouvèneman. E dayè depi moun nan arete fin sòti, otomatikman li son minis. Li a dwa a dè privilèj. Ou konprann? Donk, nou nan yon reyalite, nou nan yon amalgam, nou nan yon dezòd jeneralize, e ankò yon fwa, le kri ki sera pòte, ankò yon fwa, se pa kont ti mesye ki gen zam nan men yo a, men se Leta a ki se fè konplis de moun ki alimante, k ap alimante ti mesye sa yo an ap. Mèsi Yvon Jérôme, n ap raple ou se ansyen majistra komin Kafou e ou retwouve w nan yon estrikti ki se notab komin Kafou ki ap fè fas ak fenomèn ensekirite a, piske jodi a li trè difisil pou yon moun kite Kafou pou ale Pòtoprens e pou yon moun al wè yon pwòch li Kafou, yon zanmi kèlkonk fò l byen avè w anpil e n konnen gen de moun ki pa al nan antèman nan zòn nan, pa travèse zòn nan pou ale nan maryaj paske sitiyasyon sa a li sa l ye jodi a. Mèsi bokou Yvon Jérôme. Rapidman, rapidman René anvan m ale, m ap fè rapèl lan. Mayo nwa, mayo blan, 8 è jedi maten, Van ze mare, dayè malgre anonse siklòn se deja yon fòs pozitiv pa rapò a nou menm pou vwa nou rive nan zòrèy pou l rive a. Mèsi 8 è pou midi devan la marine haïtienne jeudi 29 mayo nwa mayo blan sou fon de mizik de sikonstans nou pa pral nan di ni viv entèl ni aba entèl nou pa pral nan fè pwomosyon pou moun nou pa pral site moun men nou pral kriye don vwa inik ke nou bouke, nou bouke, nou bouke. E se kri moun Kafou. Mèsi bokou Yvon Jérôme. Se nan kontèks sa a maten an plizyè kandida k ap soti nan zòn sa a pral pase nan kafou sa yo. Se rele kafou lanmò. Jiska yè anpil elèv ki ajoune nan egzamen bakaloreya yo pa t ka idantifye sant egzamen yo e yo te plante pikèt yo devan lokal lise jèn fi yo nan ri Kapwa a. Elèv sa yo ki dwe al konpoze maten an nan kèk matyè, matyè yo pa t fè mwayèn yo, te manifeste pou fòse responsab yo repòte dat repriz egzamen yo. Pwotestatè yo non sèlman eksplike yo poko pare men tou jiskaprezan yo potko konnen nan ki sant y ap pral konpoze. Kèk nan yo te reponn kesyon Jean Paul Lundy. Objektif mouvman sa, men poukisa n bloke l? Nou tout la se elèv ki ajoune. Si on peyi, le pays est en quarantaine, peyi an te fèmen, gen kriz politik. Se pa sa? Ok, ok, ok. Nou tout dakò, nou tout dakò ke, tout moun dakò ke le pays est en quarantaine. Sof ke gen anpil elèv la ki byen konpoze. Nan depriman, nèg yo pa gen manje pou yo manje, yo fè 13 sou fèy. Nèg la sot manje, l siye men l sou fèy. Gen anpil elèv ki ajoune, e pa sòt yo sòt. Gen elèv fò la ka ajoune. Men grenn bagay m ap di, elèv nou yo ka ajoune yo, se yon pakèt elèv ki pa t chwazi konpoze a telefòn. Premye bagay m ap di Leta, se vre nou ajoune, men nou menm nou pa mande pou n konpoze demen madi an, paske n pa gen tan travay. Leta, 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 Yon fenomèn m pa ka konprann. M pa ka konprann kòman fè yon elèv, li jwenn fich, li al konpoze pou non li pa moute nan lis de rezilta ke yo voye nan etablisman ke elèv la li menm li te fè ane akademik lan. M twouve sa li absid pou elèv la li al konpoze paske sa rive nan yon pakèt lekòl nan kapital la. Elèv la al konpoze, mwen m se youn nan viktim yo. Men fich mwen nan men m. Mwen de François Emmanuel. M al konpoze, wè men ni. Fich mwen nan men m, m al konpoze. Vwala ke m fè 4 jou a, e gen siveyan ke m pran nimewo, m rete an kontak avè yo. Pou rezilta vin nan mwen lekòl, lycée Toussaint Louverture, pou rezilta vin jwenn mwen, m pa ka jwenn. M pa konn si m ajoune, m pa konn si m elimine, m pa konn si m admi. Anfèt, ou pral konprann ke yon Leta ki pa fè anyen nan peyi, absoliman anyen, mwen m kanpe dèyè l. E depi jou ke m ap konpoze, m ap manifeste, pa jodi a m ap manifeste. M ap konpoze, m pa ka jwenn tan pou m konpoze. Yo ap fè presyon sou mwen. Sa vle di, jodi a m nan lari a pou yon pakèt rezon. Nou fayi a misyon nou. E ke jenès k ap vini an li dekouraje. M gen yon pakèt jèn la ki vle pran misyon yo an men. Mwen. Èske nou mande pou yo ta repòte dat egzamen an? Deja. Nou mande pou yo repòte dat egzamen an pou plizyè rezon. E la yè, se te nan aprè midi kote elèv yo, yo potko jwenn fich yo pou, pa fich non, men yo potko ka idantifye sant egzamen yo. Avèk nou an liy, direktè depatmantal Lwès Edikasyon ki se Fritz Dormévil. Direktè, bonjou. Pou leve maten an, èske pwoblèm sa a rezoud? Sinon, kisa n konte fè pou pèmèt ke timoun yo, yo gentan idantifye sant egzamen yo, e si yo poko fè sa, kisa n pral fè? Mèsi e bonjou Pierre Renel René e bonjou tout oditè e oditris Radio Caraïbes. E malerezman, e timoun yo te gentan fè ti mouvman yo, bon nou konprann sa paske yo te an atant, men depi yè aprè midi, e lis yo, yo afiche, lis repatisyon sant yo, yo afiche plizyè kote, notamman o lycée Alexandre Pétion, lycée du Cinquantenaire, lycée Toussaint Louverture, yo afiche nan lycée national de Pétionville, national du Canada e a Carrefour, jis pou ke timoun yo te ka wè kote yo pral konpoze. Sof li te fèt yon ti jan an reta, men an menm tan e ke lis la ap pral afiche, li te gentan disponib osi sou tout rezo sosyo yo ke timoun yo fasilman te kapab idantifye e ki kote yo pral konpoze. Donk, anfèt, pwoblèm sa a li rezoud.